Ah, sispann. Vye chanm nan pa gen anyen. Ale non, ale non, al jwenn madanm ou, men madanm kounya. N ap pale. Yeah. China, m pa nan diskisyon ansanm avèk ou jodi. Pa manyen m. Sa k pase, ou bezwen m? E paske m bezwen w ki fè m kanpe w. Non, mwen, m ap fè kòmsi m pa wè w pou m ba w pase, ou vin kanpe devan m nan tankou yon bawon lakwa. M pa konprann ou. Ban m di w yon bagay. M gen kèk jou m pa wè Linda. Kòm m konnen ke ou gen abitid pale ansanm avèk li, èske pa aza li pa pale avè w oubyen ou pa konn kote l ye? Sa vle di, ou pa wè madanm ou, se mwen ou vin mande pou li? Kote m pral kwaze ansanm avèk Linda? M pa menm gen tan menm, dayè nan kafe m ap travay. Kote m ap travay la, Linda pa pase la. Kòman m pral fè jwenn a Linda? Hum? Kòman m pral fè jwenn avè l? M pa nan diskisyon avè w non China. M di w m pa konn kot Linda ye. Ou pa wè Linda, w ap met grenn nan dèyè w, w ap mache, w ap chache madanm ou. Ou pa ka vin mande m. Dayè mwen m a Linda nou pa zanmi ankò. Ou kraze amitye a, kounye a w fè je w chèch ou vin kanpe devan m w ap mande m pou Linda. Linda e zanmi m li ye? Ou pa konn kot Linda ye China? Linda gen dwa al regle bagay ki enpòtan, bagay ki ap fè l byen. Nan vi l ou pa ka ap di m pou m al ede w chèche Linda. Tankou kisa? Tankou kisa? Ou pa konn kisa ki enpòtan pou moun nan vi yo? China, ban m di w yon bagay. Konsidere ke sa nou te gen k pase yo, se fini. Men jodi a, sa k enpòtan pou mwen, se Linda. Depi jou ke Linda kite kay la, m santi ke m pa ka viv san ke m pa wè prezans li nan kay la. M santi m manke yon pakèt bagay. Bon, m pa konnen si w ka ede m, si tout fwa ke ou konn kot Linda ye, pa kache m sa. Paske m santi m prèske pèdi tèt mwen, m santi ke m p ap viv. Tèlman absans Linda boulvèse m. E kounye a pandan l pa la a, ou santi w manke yon bagay? Nou menm gason e konsa nou ye. Lè fi a nan men nou, nou pa konn valè l. Kou l vire do l ale, lè sa n ap fè ti chen ap mache dèyè l tout kote. Gad kòman w fin fou nan yon lari, w ap mande m pou Linda. E mwen m pa konn kot Linda ye. Bon, menm ke m te konn kot Linda ye, m ta pral di w pou tounen al maltrete l jan w te konn ap fè l la pou vin fè l pi mal? Ou panse m ta pral di w? Ou pa di m non. Èske se bezwen w bezwen Linda ankò pou tounen al maltrete l? M pale avè w deja wi. Antouka, wè pandan w ap chèche Linda la, w ap fè makak nan lari an, ou gen pou w jwenn Linda e bon love l ap pran la. L ap jwenn bon karès, y ap trete l byen. Y ap mete l nan men, y ap fè l ti dodo meya. Ou menm w ap mache nan lari, w ap fè makak. Ou pa wè w fin fou? Ou fin fou. China, si w anvi di m yon bagay, vin dirèk. Sa k pase? Ou gen kè w ap mande m sa k pase? Ou pa konnen w gen bagay pou di m, Brad? Apwopo de kisa? Apwopo de kisa? Apwopo de Linda. Ou trayi m kounye a, pa vre? W ap regle afè w kounye a, kounye a la. Pen w fin sou fou, lanmò w sou gri. Ou pa bezwen China ankò? China. Men fòk ou tann tou, China. M ap tande w. Ok, paske dènyeman lè w kite kote m nan, m te ale tou fache. Zafè m te pran yon ti tan pou m te rele w, pou m te di w kèk bagay. Kòm ou rele m ou fè m vin la, ok, vin ba lakay la. Ou pa ka pran pòz ou sezi kounya. Kòman ou nik di m ok Linda lakay ou a? Ou pa bon m sa pa yon esplikasyon. Kòman Linda lakay ou a? Kòman l fè lakay ou? Sa k pase? Linda plis zanmi pase m. Non Brad, ou dwe m esplikasyon. Oh oh, genlè pa wè a kiyès w ap pale la, China wi. Ou dwe m esplikasyon, ban m bagay la byen kòman Linda fè rete konsa lakay ou, sa k pase? Ankò w te di w pral bay Linda tripotay sou mwen. Sa fè m te di m p ap di w anyen ankò. Ou panse m t ap janm fè sa? Avan yè swa, Linda debake a tout malèt li. Sanzatann, e m pa t ka pa resevwa l. Sanble, m kapab di se te yon bèl okazyon pou mwen tou. Tou resevwa. Madanm ou lakay ou? Yes. Yon tonn enfòmasyon. Linda lakay ou, m pa okouran, m pa konn anyen. M kwaze avèk mouche l la nan lari, l ap fè m menas. L ap mande m pou Linda o pou m mennen l kot Linda ye, m o Linda e fyèf mwen li ye sèl mwen menm ki ka mennen l kot Linda. Li fè m konnen si m pa mennen l kot Linda ye, l ap mal pou mwen. Ou wè nan kisa m tonbe? M ap oblije mennen l lakay ou, paske m p ap ka kite nèg sa toufe m poutan, tandiske ou menm w ap byen pase, mwen menm menm m pa ka mache nan lari, m p ap ka kite nèg la touye m. Kòman w pa konprann mwen an? M ap mennen l lakay ou. M pa gen lechwa. Ou wè China, m wè w pa gen pozisyon. Si ou ta oze fè yon bagay konsa, konn a kiyès m ap koresponn? Se avè w. Paske si w mennen l lakay mwen, Linda viktim, w ap cho avè m. Ebyen Brad, e zanmi w mwen, e mwen menm lavi m an danje a. Lavi w an danje kisa? Ou pa tande m di w l ap menase m nan lari? Kòman l fè konnen ou konn kot Linda ye? Ou pa ka di w pa konnen w menm? M di l m pa konnen men jan misye ye a li konn kay mwen. Li ka fè m nenpòt mal. M pè l. Nèg la se ansyen nèg ou l ye. Ou panse l pral fè yon bagay mal vre? Poutèt sa w di a m ap mennen l lakay. M ap tiye w wi. Ou toujou ap di m bagay sa yo tandiske e pou ou m t ap travay. Ou toujou ap di m bagay. Ou bliye se ou k te fouye m anba l? Ou panse m t ap janm trayi Linda? Linda e bon zanmi m li ye. M te kouche avè l. Sa e ou k konnen. China. Ou wè nou menm zanmi? China, se zanmi m ou ye. Ou kanpe nan figi m w ap mande m si m pa t dous, Brad. Alòske w konnen se yon bagay m t ap fè pou tèt ou menm, pou enterè pa w, kounye a w mande m si m pa t dous? Ebyen China fè yon dosye sa. Si misye kwaze avè w ankò, toujou kanpe nan pozisyon w te kanpe a, di w pa konnen. Epi sètou. Ok? Mèsi. Di m pa konnen? Ebyen ok. Jiskaprezan m pa konnen. Poukisa w bare m la? Ou pa konn poukisa m bare w? Si m pa twonpe m, e pa ou menm m te wè avèk madanm mwen k ap bo a? On kesyon m poze w wi. M ap konpoze. Si w ap konpoze? Ou ta renmen konpoze? Ou pa ka sanble pwofesè m tou non. E ou m ap tann wi. Ou bare m pou pale tenten. Ou konnen m zanmi w mwen ye? Ou pa t ap ka zanmi m. On delenkan w ye, met kaka nan zòrèy w pran pòz ou. On afè w ye, m pa fè stil de zanmi sa yo mwen menm. Pa santi w wont pou madanm ou kite w pou on delenkan? Petèt, fanm renmen gason menm pou djòl santi. Men sa fè l pa ret avè w. Petèt sa l ap chache nan mwen an l pa jwenn li, l jwenn li nan ou. Malgre m poko konn kisa. Aparans ou pa ban m on bon, pa ban m on stil bon moun. Men madanm ou gen gou wi. Se mwen l ta chwazi. A wi, l gen gou vre. Petèt li ka pran nenpòt bandi, nenpòt chimè tou. Chak moun fè chwa ki avantaj pou yo. Si w wè l pa rete avè w, se paske l pa renmen w ankò. E depi fi an vle ale, pèsòn pa ka kenbe l. Sa vle di l avè w. Ou jis reponn mwen. Kesyon sa madanm ou pou poze l. Ou wè m a madanm ou? M pral di w sa. Si pa malè, Linda ta ansanm avèk ou, kòmanse fè preparasyon, ou p ap viv pou lontan. On menas oubyen on avètisman? Li plis ke on menas. Ou tande sa m di w? Kòm m poko gen okenn prèv, m pale ansanm avèk ou, w ap fè m konprann si se pwofesè, si se sesi. N ap gen pou n kontwole sa. Sèl sa m ka di w. M wè w pran tan wi. Ebyen oke. Ou pran tan tou pou di m si Linda se lakay ou l ye. M pa dwe w kesyon sa, m pa dwe w repons sa yo. Ebyen oke. Jan m di w la pa gen pwoblèm. Kontinye jwi. E se dènye moun w ap jwi si tout fwa ke sa m panse a ta sa. Ou fini? M ap tann ou. W ap tann mwen pou fè kisa? Kounye a ou menm tou, w ap vin batay pou fanm, vin fè lèd pou fanm. M batay pou fanm mwen marye ansanm avèk li m met bag nan dwèt. Tankou yon ti sina, yon fanm ou marye avè l, pou l kite w, pou l ta vin jwenn mwen, ou pa fè travay ou. Enben sa m di w, fanm renmen moun pou gwo soulye, pou djòl santi, pou tout tenten. Petèt li ka jwenn kalite sa yo nan ou, li pran w. Kòm ou konnen sa l renmen, kanpe an djòl santi. Non. M pa gen abitid nan. Ou wè pandan w ap pale la, mouch ap pase bò djòl ou. M pa twonpe m. Pase m an fason kayiman. Enben w p ap ka vale m non. M tou di w sa. E m swete ke ou note tout sa w ap di yo. Paske gon jou, w ap fas a reyalite a. Jou a la. Enben n ap wè l. Sa ka lakay ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou gon lòt bagay w ap fè ankò? Oubyen w ap di? E ou k te kanpe m.